guys, kòman nou ye? M espere nou byen, m espere nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou, yon lòt nouvo videyo mwen pote pou nou. So, avan m kòmanse, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne ansanm avè m e byenveni avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avè m, guys. Videyo mwen pote pou nou jodi a, guys, se yon videyo mwen pral pale nou kèk ti bagay de mwen, mwen pral di nou kèk ti bagay de mwen ke mwen poko janm fè videyo sa sou chanèl la, mwen poko janm di nou, e gen anpil nan nou ki poko janm vrèman konnen, ok? So, jodi a, mwen deside pou m di nou, yeah, m pataje sa ansanm avè nou. So, ok guys, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Yeah guys, jan mwen di an, mwen pote kèk ti bagay, m pral pale de mwen. Ok guys, so, yeah guys, premye bagay lan se ki non m, ki vrè non m. Vrè non m, mwen rele Wilna Exavier. Anpil nan nou, nou konn se Sasa Cheron, but se non YouTube mwen, non Instagram mwen, non Facebook mwen, yon paj Facebook mwen genyen, ke mwen rele Sasa Cheron, but vrè non mwen, mwen rele Wilna Exavier. Ok? Dezyèm bagay lan se ki laj ou? Ki laj mwen? Mwen gen 27 an. Ok guys, so, yeah guys, mwen gen 27 an, mwen fèt 26 avril. Ok guys, so, yeah. Twazyèm bagay la se, èske m marye? Èske ou marye? Yeah, no, sorry, no. Mwen poko marye, but mwen gen pwojè an pou sa. So, mwen poko marye, guys. Katriyèm bagay la, èske ou gen pitit? Wi, mwen gen pitit. Mwen gen yon ti gason, yon cutie little boy. Mwen genyen ki gen 1 an, ok guys? So, yeah, mwen gen pitit. Senkyèm bagay la se, ki kote w ap viv? Ki kote m ap viv? M ap viv USA. Mwen ap viv USA, ok guys? Mwen kite Ayiti depi 2012, depi oktòb 2012. Kounye a, m ap viv USA. Depi lè mwen kite Ayiti an, mwen ale Ayiti, mwen te kite Ayiti 2012, mwen te tounen 2014. Depi lè a, mwen poko janm ale Ayiti ankò. E m ta byen renmen fè yon ti vizite. Ok guys, so, yeah guys, se te tout videyo mwen te pote pou nou, se te sa mwen te pote pou nou ke nou potko janm konnen bagay sa yo de mwen, m potko janm di nou, nou potko janm konnen, anpil nan nou te konnen m se Sasa Cheron, but mwen rele Wilna Exavier. So, yeah guys, m espere nou renmen videyo an, nou like li. Si nou like li, ba l yon thumbs up, pataje, kòmante, share li avèk zanmi nou, fanmi nou, and pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, guys. So, n ap wè nan yon lòt videyo ankò, guys. Bye, bisous.